Zanmitay, lè lanati deside poze kesyon, li pase lèzòm nan razwa entèwogatwa. Nou jwenn repons pou lè kè n kontan, men lè kè n brize, nou pa konn poukisa. Pou sa, li te jis yon ti souri, yon rankont san rann kont, ki pa t sipoze pran rasin. Men, jou apre jou, kè de jèn sa yo te kòmanse fleri, lanmou te pran nesans nan mitan yo. Se poutèt sa, youn t ap poze tèt yo kesyon, poukisa lanmou parèt fasil konsa? Poukisa se li? Poukisa l pa t bay verite? Poukisa lanmou pa sifi? Brèf, anpil entèwogasyon te mete fas. Nou vin wè, se chalè reyalite a, imajinasyon, se vwa ke lòm pa janm ka tande. Poukisa? Kote souvni makiye ak doulè, kote silans pale pi fò ke pawòl, kote lanmou fè w jije kè w ak tèt ou sou menm tab. Ou toujou ap kestyone tèt ou, poukisa? Ebyen, se paske gen istwa ou pa ta renmen viv, men ki viv ou chak jou, epi ki mete w nan yon mond kote ke w ap mande tèt ou, poukisa w ap soufri konsa? Brèf, ou p ap jis gade l, men w ap viv l. W ap santi l e w ap wè l. Nan yon mond kote lanmou ap blayi, poukisa gen trayizon? Poukisa gen konfyans ki brize? Poukisa gen kè k pa janm sispann kriye? Humm, poukisa tou gen souri ki makiye fas doulè? Nou pa janm konprann. Poukisa? Se youn nan repons ki difisil pou bay, se youn nan kesyon lè l poze k mete anpil deblozay. Enben zanmitay, yon bon repons se lizay. Ou ta renmen konnen poukisa? Ou ta renmen konnen poukisa gen tout tribilasyon sa yo? M ap envite w kounye a, moute sou YouTube tape Kelmedor Plumiste epi abòne. Ret branche! Nan yon mond kote lanmou ap bay bon sans, bon gou, bon sant, poukisa gen tout tribilasyon sa yo? Ret branche, wa konnen poukisa lanmò dire plis tan ke lavi, poukisa tou nou pa sispann soufri menm si chak jou n ap souri, poukisa kè n pa janm sispann brize nan yon espas kote se sèl lanmou k ap renye. Ret branche, Kelmedor TDP.